fè anyen pou sove tèt ou la non freo. Valiz mwen nèg yo pran, m plen bagay ladan l, epi w ap di m ou pa ta nèg yo pa konnen yo? Kòman w fè pa konnen an? Ah, m di w m pa konn anyen, m pa konn anyen non mwen, m la m pa konn poukisa m la non. Black, jere misye mwen. M pral fè w pale. Ou wè la, e pa kout pwen w pral pran non. E dan w ki pral kòmanse soti la. Ah, la n ap tchwe m mesye, paske m pa konn anyen non mesye, m pa konn. Ou wè sa? Depi m annik bay Black li, kounya l al retire 3 dan nan dan w frè. Mesye. Sa misye ri la pou mesye. M ap mande w yon dènye fwa. M pa konn anyen, m pa konn sa m la. Black, sispann pale frè. M ap mande w yon dènye fwa. Ou p ap di m kote m ka jwenn nèg yo? Bon, m pa konn kote w ka jwenn nèg yo non. Vrèman vre mesye, m pa konn kote nèg yo. E vre ou pa renmen frè? An? E vre ou pa renmen frè? An? Poukò, poukò mesye, poukò? Gade. Pale non men, pale! Nèg yo pa gon nimewo m ka jwenn yo? Non, m pa, poukò, poukò? W ap di m non, non kisa? An? Nimewo m mande w. M ap ba w nimewo, pa ban eksplike m, Mete l la mwen non. Mete telefòn nan tou devan w. Mesye demare men misye mwen. Talè w pral konn jòj. Mete l la mwen frè. Nèg yo pran valiz mwen. Lajan m. Bagay pitit mwen. Oh oh. Mesye, jere misye mwen, m pral fè apèl. Pòdepè, nou valide. Jan Rabèl, nou valide. Nan tout komin, nou valide. Sendomeng. Alo. Non man, m pa wè kiyès non. Non bro, se pa yon moun ou konnen non frè. Oh m pa konnen w. Wi, tande non. Mesye, nou gon bagay ki pou mwen. Tande sa m di w lan? Nou gon bagay ki pou mwen k nan men nou e m p ap jwe ansanm avè nou mesye, nou pa konnen m. Oh. M pa gen afè nan men pou non apa. Non, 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 non. Pale byen non, pale byen G. Ou wè sa k nan men nou an la a? Sa afè pa nou l ye. Kisa? M gen youn nan piti yo la a wi. M gen youn la a wi. E tòtòt y ap tòtòt li la a frè. Kòman? Oh, ki piti li ye la? Ou genlè pa konn ete nou k Bobèl la. Nan men nou l ye. Non monchè, nan baz Bobèl baz, ou pran yon piti, piti sa e pase l konn pase nan baz la. Nou pa konnen l baz. So ou mèt fini avè l, men sa k nan men nou an, monchè fò ta dòmi ta ou leve bonè pou ta jwenn sa k nan men nou an. Ou pa konnen l? Ou pa konnen l? Ban m di w yon bagay frè. Ou gen 3 jou. 3 jou pou pot valiz ki nan men w lan ban m. Ou tande sa m di w lan frè? Tout sa w ap di w la e radotè yo ye mesye. W ap, m pa nan pale anpil menm. Yo, yo, dayè pase m telefòn nan men. Yo, yo, ayè mafya sek wi gang. Apre de jodi pa rele sou telefòn sa ankò tande. Epi se fini wi. Se fini, e bobèl, bobèl. M p ap di w anyen ankò. Nobody can play with my money, bro. I'm dead ass, bro. You know, shit crazy right now in Haiti, man. You gotta come and see how this shit living, dog. I'm for real. How long? Man, don't fuck with me like that, man. You know. Pòdepè, nou valide. Jan Rabèl, nou valide. Nan tout komin, nou valide. Sendomeng, nou valide. Miami. I'm gonna call you back, alright? M ap rele w sou telefòn, ou pa pran telefòn nan, e w konnen ti pitit la ap fete, ou pa pran anyen pou li, ou pa pran anyen pou mwen. Cheri, m pa renmen lè w ap pale konsa. M te voye ba li, cheri, tande. Epi m pa resevwa yo. Ban m esplike w, ban m esplike w. M voye yon valiz ak plen bagay ladan l. Tande, pandan misye nan wout, m tande gen 2 nèg ki bare l, ki bat li, yo ba l kou. Ou konnen m konn al vibe avè l nan G5 la. Misye di yo pran valiz la nan men l, kounye a se sou sa n ap travay la, m pran valiz la, cheri. Se pa fòt mwen, m pa t ka rele w. E poukisa ou menm ou pa t ka pote l? Bebe, ou konnen m pa t ka al pote l. Ou konn sa. E pa fòt mwen. So ou pa bezwen vin la pou nan fè bri, bagay sa yo. Kòman m fè pa fè bri a? Pa fè bri cheri, ou konnen mwen renmen w, pa vre? Pa fè sa. Kòman bebe a ye? L anfòm gras a Dye. Alèz, tande cheri, wè. Oh, m te byen bezwen w.